Donk se Journée mondiale de la santé bucco-dentaire avèk le FDI ki se Fédération des dentistes international ki mete ansanm plizyè asosyasyon dantis nan tout mond la ki mete ansanm ki dekrete depi 3 zan, donk ane sa fè 2 zan, yo di ke n ape wè si n ta kapab pran yon tèm pandan 3 zan pou nou motive moun yo sou zafè kòman pou yo pran swen bouch yo, e se sa k fè yo vini avèk tèm ki di "Sois fier de ta bouche". Donk se apati de Fédération internationale des dentistes ki bay 3 zan la, nou sou 2 zan pou nou pale de "Sois fier de ta bouche", e se yon onè pou nou pale de sante sa. Ok. E dan, se pa lè w wè l li dan. Li dan, se depi nan vant yo rele sa, donk depi nan jenèz moun nan, nan kòmansman moun nan, donk moun nan li jèm dantè la, li kòmanse la, e timoun nan ou pral wè dan an parèt apre yon sèten tan apre nesans, e dan sa ou wè ki parèt la, yo rele li dan de lè. Donk dan de lè se pa dan lèt, men se dan, yo rele l tou dan tanporè. Sètadi se yon dan ki la nan bouch la tanporèman, li gen yon sèten tan l ape fè. E a laj de 12 an, moun nan pral gen nan bouch li yon dan yo rele dan miks, sètadi ap gen nan bouch la dan de lè, oubyen dan tanporè, e dan pèmanant, sètadi dan ou genyen pou mouri avè l si ou pran swen bouch ou, paske tout moun pa fèt. Alò, ou pral mouri ak tout dan nan bouch ou, li pral depann de nivo ijyèn dantè ou, de jan ou pran swen li. Donk, wi, genyen de tip de dan, genyen dan de lè oubyen dan tanporè, epi gen dan pèmanant, se dan lè a laj de 12 an ou kòmanse gen dan sa yo, donk ke ou kapab mouri avèk. Vwala. Ok. E kòm m konn tande y ap pale de dan de sajès tou. Wi, alò nan, vwala, se nan dan de sajès, se kat dènye dan nou wè ki nan bouch nou an. De dènye dan ki nan maksilè enferyè ki anba, yo rele li dan de sajès, e de dènye dan ki nan maksilè enferyè la tou, yo rele li dan de sajès. Doktè, a note ke ann desann nivo a. Ou nan maksilè, enferyè, siperyè. Sa, vwala, sa se byoloji. Ok. Ann pale klè pou moun ki Machwè ki anba a, li gen de dènye dan ki dèyè nèt la, yo rele li dan de sajès, oubyen medsen yo rele l dan 8. E nou konn rele l dan zòrèy. Wi, dan zòrèy la. Dan zòrèy, vwala. Se avè l moun yo abitye. Anlè a tou gen dan zòrèy tou, de dènye dan ki dèyè nèt yo. Etan ou nan dan zòrèy avèk mwen, fòk mwen di nou, fò n pran anpil prekosyon avèk de dan sa yo, paske dèfwa yo konn mal sòti oubyen mal pouse, yo rele sa dan semi enkliz, ou wè on pati nan dan li parèt, tout pa parèt. Gen dèfwa tou li pa janm parèt, li rete anba jansiv la. Donk, lè ou genyen de kalite dan sa yo, ou wè l pa parèt ditou, oubyen se yon, ou gen 25 an, 26 an, ou pral nan 40 an, ou pa janm wè dan sa, fò w al ka yon dantis pou konnen kisa ki fè ke dan sa li pa parèt. E si w wè dan sa li pouse tou, ou wè li pouse kwochi, sètadi kote pou kraze manje a, ou wè li kole avèk dan, dan semi enkliz. Donk, ou dwe ale ka yon dantis tou pou ede w nan sa, paske sa se youn nan koz absè. Talè ke m panse ke ou pral poze kesyon sou li, se youn nan koz ki kapab ba ou absè. Donk, fòk nou veye bouch nou, ouvè bouch nou, tout 32 dan nou, devan yon miwa pou n gade kòman kat dan sa yo yo ye. Vwala. Wi, doktè, sijè pa nou an se absè dantè, koz e konsekans. Men nou konnen gen diferan maladi tou. Wi. Ou ka enimere yo pou nou, silvouplè? Vwala. Nan, pa bliye, bouch la se youn nan pati nan kò moun ki pi sal. Pi sal. Gen moun ki ka pa kontan sa mwen di la, oubyen ki ka poze anpil kesyon. Bouch la, li gen anviwon 300 000 espès de mikwòb, tip de mikwòb ladan l. Yo menm avanse pou yo di ke yon bouch ki bwose, li pi sal ke yon vajen, ke yon bouboun poko lave. Pou kisa? Paske nan bouch la ki gen pakèt tip de bakteri sa yo, nòmalman ki a flò nòmal anndan bouch la, yo pral dezagreyab, se lè ke moun nan gen yon movèz ijyèn dantè e ki nan vajen an gen bakteri tou, men genyen asid. Se bakteri pwotektris. Wi, genyen asid ki la ki pou manje bakteri sa, e bouch la, li pa gen. Okontrè, bouch la, li pa vle wè asid. Depi asid, m ap tou di nou sa, si w vomi, pa kouri al bwose bouch ou. Moun ki konn di yo kase lezo nan bouch la, menm lè se tabou, ça n'existe pas. Ou pa kapab kase lezo nan bouch. Poukisa? Paske lè w ansent, lè w ap akouche, lors de la contraction, donk, estoma ki se yon milye ki trè asidile, asid ki nan lestoma li moute nan bouch ou. Se pa li k rele chim nan? Non, wi. Donk, se li menm menm. Donk, lè l moute nan bouch ou, ou gen enpresyon se pòch dè zo a ki kase, ki moute nan bouch ou. Non, se pa li menm. E asid sa a, li trè danjere pou bouch la, paske li pral demineralize lemay de la dan, pi devan pral gen dan sansib. Donk, asid ki nan bouch la, ki tonbe nan bouch la, li pa bon. Donk, m t ap pale de asid ki nan vajen an. Donk, asid sa a, si l tonbe nan bouch la, li p ap bon pou ou. Donk, nou di ke bouch la gen yon pakèt mikwòb ladan l, e pakèt mikwòb sa a, li kapab okazyone plizyè maladi. Pa egzanp, li kapab ba ou sa yo rele jenjivit, ki se jansiv la ki senyen, ki gonfle. Menm lè w pa wè l à l'œil nu, men lè w ap bwose ou gen dwa remake ke gen san nan bwòs la. Donk se siy ke ou gen jenjivit. Gen sa yo rele nan bouch la aft. Aft se pa egzanp si w ap manje ou mòde dan w, ou mòde lang nan, ti lezyon sa, ti blesi sa yo rele l aft. Ou alèji a yon medikaman, a yon bagay w ap pran, li kite yon ti boul oubyen yon ti blesi nan lèv la, nan lang nan, yo rele l aft. Gen sa yo rele pwoblèm parodontal, donk se tout pwoblèm ki liye avèk tisi de soutyen dan an, ke se swa se jansiv, ke se swa se ligaman, kòd ki mare dan, si m di l nan bon jan kreyòl, paske dan, se kisa li ye? Dan se yon ògàn ki nan yon tou, ki solid gras a yon pakèt kòd, yo rele l ligaman alvewolo-dantè. Yon pakèt kòd ki kenbe dan, ki fè ke li solid, dan l pa souke. Donk, lè w gen yon movèz ijyèn dantè, pa egzanp, ebyen, bakteri yo ka atake ligaman sa yo, donk, ba ou pwoblèm parodontal, ba ou pòch parodontal, ou wè anndan jansiv la menm gen yon tou ki ladan l gen pi. Ou kapab genyen kari, e kari a ki pral pran plizyè degre. Kari de lemay se dan, lè nou wè moun nan gen, mwen rele l dan pyano mwen menm. Lè w wè moun nan gen dan nwa e blan. On pati gen koulè blan, on pati gen koulè nwa. Yo rele l Tach nwa ladan. Tach nwa. Donk, lè moun nan poko gen doulè, a se nivo la, yo rele l kari de lemay. Li pral atake yon dezyèm pati nan dan, yo rele l kari de la dantine. Nan nivo sa, moun nan pral gen sansiblite. Sansiblite avèk manje cho, sansiblite avèk lè, sansiblite avèk dlo glase. Si y ap siye yon fè devan w tou, w ap kouri paske dan ap sansib, dan ap si. Donk la, ou nan yon kari de dezyèm degre. Yon kari de twazyèm degre, yo rele sa atent pilpè. E se a se nivo la moun nan kòmanse gen fòt doulè. Doulè de raj, pou kisa? Paske kari a li atake yon bagay nan dan yo rele pulp. Nan pulp la, yo rele sa yon pakè vasculo-nerveux, li gen san, li gen nè. Donk, lè moun nan gen doulè a, se nè dan ki atake. Donk, sa se yon lòt maladi ki nan bouch la. Moun nan kapab genyen tou yon alitoz. Sa yo rele movèz alèn nan. Fò mwen di nou, movèz alèn nan li vini de de nivo. Li kapab dòd lokal, konsa tou li kapab dòd jeneral. Dòd lokal se lè. Èske lè l nan fwa? M konn tande di fwa. Wi, se li m ap esplike w la. Dòd lokal la, lè l se nan nivo bouch la, koz la ye, yo rele l se yon alitoz, paske koz la li o nivo de la bouch. Lè l o nivo de lestoma oubyen lòt ògàn ki nan kò a, yo rele l kakosmi, men se toujou bouch santi. Se toujou movèz alèn. Donk sa se yon lòt maladi ankò ki nan bouch la. Se sa k fè m konseye nou, chak fwa nou leve nan maten, toujou pran sant bouch nou pou nou wè ki odè. bouch nou gen, èske l pa dezagreyab, e si l dezagreyab, donk li, fòk ou wè yon dantis. Gen absè, gen perikoronarit, on pakèt Gen dechosman dè dan tou. Gen, wi. Alò, perikoronarit la, dènye grenn dan dèyè a m t ap pale yo rele dan zòrèy la, sitou nan machwè ki anba, dènye grenn dan dèyè a, n ap wè gon pati nan jansiv la ki moute dan, ki kouvri dan. E lè l kouvri l, lè w ap manje, olye dan frape sou dan, dan frape sou jansiv, e sa, li pral ba ou yon, li pral ba ou trismis, li pral fè w gen difikilte pou w ouvè bouch ou, pou w fèmen bouch ou. Ou kapab gen resesyon jenjival, jan w sot di a, kote nou wè jansiv la, l ape kite dan. L ape kite dan, se kòmsi dan an, ou wè rasin dan. Men nan menm tèm sa tou, ou pral twouve genyen sa yo rele elongasyon, kote nou wè dan li moute, men se sitou lè w rache yon dan. Donk nan espas, pa egzanp, si w rache yon dan ki anlè, nan espas ki lye a dan ki anba, dan ki anba gen tandans a moute. E lè sa, dan pral souke epi ou pral pèdi dan. Donk gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt maladi nan bouch la, sitou ki lye avèk tout kò a. E sa fè m toujou di, pou genyen yon kò sen, fòk ou genyen yon bouch sèn. Sinon, si bouch ou sal, ou pa ka genyen yon kò sen, yon kò ki sen. Enben, lè dan moun nan konn ap degrennen an? Wi, la ankò, se paske moun nan gen yon movèz ijyèn dantè, gen sa, gen atak nan ligaman oubyen tisi de soutyen, oubyen kòd ki mare dan. Donk moun nan li atake li. Yon moun pa egzanp ki fimen, yon moun ki bwè alkòl, sa kapab rive l. Pa bliye nan fimen an, gen yon bagay nan tabak la yo rele nikotin. E lè l tonbe sou dan, li kolore dan an a yon lòt koulè, plis alkòl ki pral fè ke gen yon mank de sikilasyon sangin o nivo de la bouch. Sa ankò se yon lòt koz pou moun genyen swa absè oubyen pou moun nan genyen alitoz o nivo de la bouch la. Tou sa li kapab rive, men nivo de strès tou kapab ke koz moun nan li pèdi dan. Pa egzanp, yon moun ki strese anpil oubyen ki an kolè, gon fason li konn fè bouch li, li manje dan. Donk lè sa vin gen yon presyon ki egzèse sou ligaman yo ki siperyè pa rapò a la nòmalite, oubyen pa rapò avèk presyon ta dwe egzèse lè w ap kraze yon zo, lè w ap manje yon zo, ebyen li vin siperyè. E lè l siperyè, sa fè ke ou brize ligaman an, ou brize kòd ki mare dan, dan an kapab rete konsa, l kase kou. Dan an kapab rete konsa, li rache. Lòt bagay ki ka fè ke dan li rache, se yon twoma. Pa egzanp, yon moun ki resevwa yon kout pwen, yon moun ki fè yon aksidan. Ban m tou di nou sa, si w wè w fè aksidan, dan w rache, li tonbe atè, souple, chèche dan k tonbe atè a, mete l swa nan yon bwat lèt, lèt nou bwè a, oubyen ou krache anpil nan yon cup, nan yon resipyan, depoze dan ladan l pou lè li pa bat li. Avan 3 jou, si w pote dan sa ban mwen, m ap remete l ba ou. Èske l ap nòmal? L ap fonksyonèl, l ap estetik, l ap menm jan l te ye premye fwa a. Donk, ou p ap pèdi dan paske. Oh, reprann sa mwen, doktè, pou moun yo konnen. Waw. Mwen di ke si ou fè aksidan, dan w rache, li tonbe atè, chèche dan an nan raje a kote li ye a, mete l nan yon bwat lèt, mete l nan yon cup oubyen nan yon resipyan ki gen krache ou ladan l pou lè li pa bat li. E pote dan sa a ban nou. Pa mwen menm sèlman, nenpòt ki dantis ki etidye. Donk pote li ban nou, n ap remete menm dan sa a nan plas kote l te ye a. L ap fonksyonèl, sètadi l ap tounen jan l te ye premye fwa, w ap ka manje sou li, l ap bèl jan li te ye a. Donk, ou pa paske ou fè aksidan dan rache pou di ke w ap pèdi dan, gen posiblite pou n remete menm dan pou ou. Vwala. Kòm sijè nou an nou menm, nou te bay ti entwodiksyon sa yo pou nou pale de maladi dantè yo. Sijè nou nou menm, nou pral antre nan danble ladan ki se absè dantè la, ki koz ak konsekans. Kisa ki yon absè dantè? Kisa ki bay li? Èske se yon enfeksyon oubyen yon bagay konsa? Vwala. Depi ou pale de absè, ou pale de yon pòch, yon sak ki genyen pi ladan l, ki andedan bouch la. Depi ou pale de absè, ou di nan bouch la, nan nivo jansiv la, genyen yon tou, genyen yon kavite, genyen yon pòch, genyen yon sak, di l jan ou vle, men anndan tou sa a, si ou ouvè tou sa, w ap jwenn pi ladan l. Men, mentenan, kisa ki koz anndan tou sa a, anndan sak sa a mwen gen pi ladan l? Jan ou sot di a, yon enfeksyon o nivo de labouch kapab bay li. Absè a li pote de non. Yo gen dwa rele l absè peri-apikal oubyen absè jenjival. Lè se absè peri-apikal, sètadi sous la, oubyen koz ki fè ke moun nan gen absè sa a, li o nivo de la dan. Lè se absè jenjival, sètadi koz ki fè ke anndan tou sa a ou genyen pi a, koz la li parodontal. Li o nivo de la dè parodont, li o nivo de jansiv la. Mentnan, ann pran dan an. Depi w pale de absè, pa genyen a sòti de la, se swa mwen gen on pwoblèm o nivo de la jansiv, oubyen o nivo de la dan. An nou pran dan an. Dan an, depi w pale de absè, pa ka pa gen kari. Li gen dwa se yon kari maltrete, alò, yo pa fè trètman byen, ou vin, ou pral gen yon kari yo rele kari residivant, sètadi ou te gen kari a, piske yo mal bagay li, rete yon ti pwen de kari, ebyen, kari a li retounen ankò. Se sa yo rele kari residivant. Mentnan, kisa k fè ou gen kari a? Pa bliye ke lè ou manje 2 zèdtan aprè la mastikasyon, les débris alimentaires restants dans la bouche sont transformés en tata, si n byen di li konsa. Li dekonpoze. A tèl pwen, lè w fin manje, pran zong ou, aprè yon 2 zèdtan, pase l nan dan ou. Toutan m fè sa. Vwala. Pran odè a, ebyen, li p ap gen menm odè vre avèk manje ou sot manje a. E la, li pran non yo rele l materia alba. Donk, mentnan, ban m tou di nou, se sa k fè li rekòmande ou dwe bwose aprè chak repa. Men kòm ou pa ka ap mache ak yon bwòs dan pou al lekòl, pou vin travay nan biwo ou, donk li rekòmande pou bwose 2 fwa pa jou, maten, men sitou leswa. Pito w bliye bwose nan maten, men leswa ou sonje bwose, menm lè ou sot bwè yon dlo sikre, fòk ou bwose. Menm lè ou fè mari w, ou fè madanm ou kado yon gwo bèf oubyen yon ti bèf, aprè gwo bèf la, aprè ti bèf la, aprè gwo bèf la, aprè ti bèf la, fòk ou bwose, paske pa bliye m sot di ke nan vajen an gen asid. M sot di nou kisa li ka fè sou li. Fòk ou bwose. Li gen bakteri tou. Li gen bakteri tou. Donk, sètadi, dènye bagay pou moun fè, se bwose lè ou prale dòmi. Se pa lanmou, se bwose li ye. Men, mentnan, ke m sot pale de materia alba. Materia alba sa, kras manje ki sou dan, ki prale transfòme an bagay yo rele plak dantè. Plak dantè la, ou p ap ka wè l toujou. Se yon dantis k ap wè l a lèd de koloryan, li pral pase sou dan, donk l ap wè l. Mentnan, ki pral transfòme an bagay yo rele tat. Tat la, ou menm ou kapab wè l aprè koulè dan an, nan kolè dan an, ou pral twouve yon bagay ki jòn. Dèfwa li konn pi jòn ke dan, li ba w yon aspè yon jòn vèdat. Donk, sa yo rele l tat. E se li menm pi devan ki pral ba ou kari avèk lòt bakteri ki nan bouch la. Kari a, m sot di ki devlope an 3 stad. Kari de lemay, kari de la dantine, l ap rantre nan dan an, e kari de la pulpe, e la m vin gen yon tou ki nan dan an. Mentnan, lè w gen tou sa ki nan dan an, ki pran ti kal pwa, ti kal mayi, ti kal bannann lè w fin manje, ti kal spageti, tout bagay sa yo, yo rantre nan tou dan, menm lè w bwose l p ap sòti. Fòk ou ta avèk yon cure-dent pou ta retire l, ou p ap rann ou kont de sa. Mentnan, pakèt kras manje sa yo pral dekonpoze nan dan, donk ki pral ba ou fòt doulè, ki pral ba ou enfeksyon nan bouch la, ki pral atake, non sèlman fin atake chanm pilpè la kote pulp la ye a, ki gen san, ki gen nè la, ki pral atake apex dan oubyen pwent rasin dan. E se a se nivo la ou pral genyen yon absè ki evolye o nivo kote dan sa ki gen kavite a li ye, donk ou pral gen fòt doulè ladann. Sa se yon premyè koz. Dezyèm koz se toujou nan movèz ijyèn dantè. Gen moun, pa egzanp, m sonje m t ap fè yon konferans yon kote, yo di mwen, dòk, konbyen fwa ou kapab bwose, non, se konbyen fwa ou kapab bwose, ou kapab chanje yon bwòs dan? M di sa depan. Ou gen dwa chanje bwòs dan chak ane. Oubyen ou gen dwa bwose, sa pral depann, si w wè bwòs dan pay la kòmanse gaye, ou chanje l. Poukisa m te di chak ane? Paske gen moun ki pran plezi yo, mezanmi n ap eskize mwen, m pa gen kont ak peyizan m yo, men m ap viv nan mitan peyizan, mwen konnen sa yo konn fè. Gen moun ki pran plezi li, li bwose dan l avèk dwèt sa a, hein. Hein? Epi tchoukoum tchoukoum, li lage la atè. Li pa itilize bwòs dan fasil. E lè l gen yon bwòs dan, sere li nan malèt. Gen moun ki bwose chak lè gen yon gran fèt chanpèt nan zòn nan. Donk li mete li, li fè cheve li, donk li bwose nòmalman. Donk yon moun ki pa bwose, ki pa gen yon bwosaj regilye, yon moun ki pa vizite dantis li regilye, se yon moun ki pral gen, o nivo de la jansiv, ki pral gen de pòch parodontal, sètadi anndan jansiv la ou pral gen tou nan jansiv la, anndan tou sa ou pral gen pi, e tout sa yo pral akimile, li pral gonfle yon kote, pral gen yon gwo pòch, e gwo pòch sa ki li pral gen pi ladan li. Mentnan, lè ou genyen pi sa anndan bouch la, ki sa k pral fè w ke ou konnen se absè li ye? Ou kòmanse gen fyèv. Sa se premye siy. E ou pral gen fyèv, ou pral gen doulè, l ap fè w mal, ou pral genyen movèz alèn paske bouch ou prale santi, e menm ou menm ou p ap kapab pran odè a. Donk, 3 sin sa yo m sot bay la, jeneralman se 3 sin sa yo ki fè ke mwen rekonèt ke mwen genyen yon absè nan bouch la. Pa bliye m di se movèz ijyèn ki bay kari. Alò, se pa sèlman movèz ijyèn ki bay kari, fò n pa bliye kari li ereditè. Yon moun ki gen paran li ki konn gen pwoblèm parodontal, ki konn gen pwoblèm jansiv, sa ka rive pitit li genyen l. Yon moun ki gen paran li ki konn gen pwoblèm kari, sa ka rive pitit li genyen l. Men, lè ou vizite dantis ou a tan, m ba w garanti menm lè ou genyen l, gen posiblite pou trete dan sa a. Mwen vle retire yon fraz ke nou konn di souvan, solisyon dan fè mal se rache. Men non! Si zye w lè l fè w mal ou pa rache zye a, si men w lè l fè w mal ou pa rache men an, ebyen lè dan w fè w mal ou pa ka rache li. Genyen solisyon, avan yon moun li rache yon dan genyen 5, anviwon 5 chemen pou moun nan li pase. 1, Depi w rive, doktè a l ap mande w fè yon konsiltasyon. Ki wòl konsiltasyon an? Li pèmèt mwen konnen antesedan w, sètadi ki maladi ou te genyen deja. Li pèmèt mwen konnen istwa ou, nan ki endistri, nan kisa w ape travay. Pa egzanp, èske n te konnen yon moun ki konn koud anpil? Poud. Donk moun sa yo li souvan gen yon maladi nan bouch la yo rele abrazyon. Sètadi n ap wè dan moun nan kote l kraze manje a, n ap wè li kase. Poukisa? Paske li toujou gen tandans a kenbe, pou l kenbe zegwi a nan dan li. Donk li pèmèt mwen konnen ki maladi ou genyen deja, paran w genyen, èske ou dyabetik. M ap ban nou yon istwa. Gen yon pasyan ki te vini, li fè tout sa l konnen pou mwen fè yon ekstrasyon pou li, pou mwen rache yon dan pou li san konsiltasyon. Donk, piske li egzije m, mwen menm m konnen m pa gen dwa fè l san konsiltasyon, mwen fè l kado konsiltasyon an, e mwen fè li pou li, m ba l fè yon egzamen selon jan m te wè pasyan. Èske n konnen mwen jwenn pasyan avèk 3 gram san? Epi l ta pral rache dan. Epi m pral rache yon dan pou pasyan sa, m voye l al mouri lakay li. Donk, yon konsiltasyon li pèmèt mwen konnen maladi ou genyen an, sa k fè ou genyen l, kòman m pral trete li, ki konduit a tenir, ki jan m dwe ye fas avèk sa w genyen nan bouch ou a. E nòmalman, l pèmèt mwen konnen tou se konbyen kòb pou m mande w pou sa m pral fè pou ou a. Dezyèm bagay dantis la gen pou l fè pou ou, l ka pwopoze w fè yon pwofilaksi. Yon pwofilaksi se yon metòd de netwayaj ki pèmèt ou, alò se yon metòd ki pèmèt ou fè yon netwayaj o nivo de bouch la nèt, nan tout dan yo. Li fè prevansyon kont yon seri de maladi ki ta pral vin nan bouch la, pa egzanp, alitoz oubyen bouch santi. Li pèmèt ou trete tou maladi ki deja nan bouch la, pa egzanp, jenjivit. Donk, li gen dwa pwopoze w fè yon pwofilaksi. Li gen dwa pwopoze w fè tou sa nou rele yon restorasyon. Sa se sa nou rele trètman dan oubyen plonbe dan an. Li gen dwa pwopoze w tou fè sa yo rele yon wout kanal oubyen yon andodonsi, li retire nè kote dan sa ape fè ou mal la, li retire nè la. E lè li retire nè la, dan sa p ap janm fè w mal sou latè jouk ou mouri paske nè la, dan, e sa k fè dan li anvi a, yo retire l, ou gen yon dan mòt nan bouch ou. Li gen dwa pwopoze w tou mete yon kouwòn, jeneralman depi w fè andodonsi sou dan, ou dwe mete kouwòn sou li. Li gen dwa pwopoze w mete yon kouwòn sou li. E si malgre tout sa l fè, tout chemen sa yo li pase, li wè dan li pa ka trete, e c'est le dentiste ki pran la desizyon pou li di pasyan dan sa a m ap retire l. Mwen la lakay mwen, pasyan pa pran desizyon rache dan. Se mwen ki dantis ki konnen èske dan merite rache ou pa. Donk se sa k fè ke nou dwe ale wè yon dantis chak 6 mwa. Mentnan mwen te nan kari. Kari a se li menm ki nan bouch la ki fè w gen dan nwa, ki fè w gen yon, fò mwen di nou, piske nou fè entèvansyon nou nan zafè strès tou, kari a jwe yon wòl enpòtan nan estime de soi nou. Pa egzanp, yon moun ki gen dan devan ni ki plen avèk kari. Se yon moun ki pa fyè de souri li. Se yon moun ki pral gen yon souri fème. Ban m di nou sa k souri fème a. M ape fè l epi n ap wè l. Wi, li pa vle moun wè dan l, se nòmal. Vwala. Mwen ri, men m pa ri pou wè dan m. Oubyen moun nan l ap ri. Wi, li yon ti jan jennen. Li jennen. Donk, sa ankò jwe sou estime de soi moun nan, sa ka fè moun, swa mennaj moun nan li kite li, swa moun nan, m gen yon jèn fi la ki sa ka gen yon 2 mwa, ki vin nan klinik la, li di m li gen 26 an, li di dòk, m pase 2 mennaj. Se mwen ki kite yo, yo pa fè m anyen dòk. Yon sèl rezon ki fè mwen kite yo dòk. Men mwen, m pa ka pran sant bouch mwen. Vwala pou yo. Donk, mwen jennen m vin kote w dòk, si w pa fè yon bagay pou mwen, m ap tiye tèt mwen. L ap tiye tèt li. Donk, wè, se yon pasyans, pwoblèm li genyen nan bouch lan, fè ke li pa byen wè tèt li. E depi li pa byen wè tèt li, bon, tout bagay kapab rive. E se sa k fè, nou k ap koute m la, lè jèn, se pou nou pran swen bouch nou, pou nou pa tonbe nan kari, pou nou pa tonbe nan absè, e si n tonbe nan absè ki kapab menm rive sa yo rele kreye dè gangliyon anba manton nou la, la, ki pral fè ke, ki pral ban nou selilit pi devan, ki kapab menm sa yo rele kreye yon bagay nan bouch la yo rele ostewopowoz, nou wè zo machwè sa la, li pran li transfòme l an gren de mayi. E donk sa kapab pi devan atravè dè veso sangen rantre nan nivo kè a, ba ou yon jèn de respirasyon, yon aritmi, fè ke pi devan ou kapab pèdi lavi ou. Donk yon absè gen dwa fè ke ou pèdi vi ou. Èske yon kari pwofon kapab ba moun nan absè dantè la? Wi, se sa mwen sot eksplike la, tout chemen m sot pase a, de kote kari a li sòti, kari de lemay, l ap desann, kari de la dantine, l ap desann, kari pilpè oubyen atent, alò, yo, vrè mo a se atent pilpè, sètadi kari a li atake pilp dan. Li rantre jis nan pwofon, li retire kouvèti ki kouvri pulp lan. Donk, sa a ankò se youn nan koz ki kapab fè ke li ba ou absè. Yon moun ki trete yon kari trè pwofond san andodonsi, trè pwofond, e tout kari a li pa sòti, donk yon kari, pa bliye m te di, yon kari maltrete. Li residivant. L ap residivant e se yon risk pou l ba ou absè dantè. Vwala. Ki senptòm moun nan genyen menm lè l gen absè dantè la? Wi, alò, lè l gen absè dantè, mwen m sot di ke li kapab, 1, l ap gen doulè, li kapab gen fyèv, en, li kapab, jeneralman se antre 38 e 39 degre. Lè l fin gen fyèv, li gen doulè, donk li kapab gen, machwè a kapab anfle. Li kapab ba li yon bagay yo rele trismus, sètadi li pa kapab ouvè bouch la. E sitou si absè a li nan zòn dan zòrèy la, la menm se egzajere nèt, li atake, li pral atake yon bagay yo rele, yon nè yo rele nè trismus, donk se li menm ki pral fè ke ou, ki ba w, alò nè trijimo ki pral ba ou posibilite pou ouvè bouch la fèmen, e yn fwa bakteri a li rive la, donk li pèmèt ke ou pa ka ouvè bouch ou. E la ankò li kapab ba ou pwoblèm o nivo de zòrèy ou, nan zòn kote absè a ye a, li kapab ba ou pwoblèm nan zòrèy ou, li kapab ba ou gangliyon, li gen dwa fè w mal pou vale, fè w pran kabann, etc. E yon absè ki pa trete ditou, ki residive, ou pran, ou fè sa yo rele otomedikasyon. Otomedikasyon se lè ke ou al bay tèt ou medikaman. Wè, ou bay tèt ou medikaman. Donk, alò, etan nou nan sa, piske se pale tout bagay, si fò mwen di li, pa bliye moun k ap pratike otomedikasyon an, lè w pran medikaman pou tèt ou, lanmò ou ak lavi ou, yo kouche sou menm ban. M ap ban nou yon egzanp. Pa egzanp, ou se yon moun ki gen ilsè destoma, w al pran diklofenak. Pa egzanp, ou se yon moun ki ipètandi, ki fè tansyon, oubyen, wi, yon moun ki ipètandi. Donk, ou chita la, yon parasitamòl egzajere, yon diklofenak egzajere, li pral moute tansyon an plis, e sa pral fè ke ou gen pwoblèm o nivo sèvo w, ou pral gen, ou pral pèdi yon bò, difèt ke ou te pran yon medikaman san avi medsen an. Donk, otomedikasyon, li pa rekòmande nan kèlkeswa sa w gen an, fòk ou wè yon dantis. Nou te nan sentom, mwen di ke ou kapab genyen doulè, ou kapab gen fyèv, ou kapab gen trismus, sètadi ou pa ka ouvè bouch ou, ou gen dwa gen gangliyon, ou gen dwa gen pwoblèm nan zòrèy. Jansiv la kapab wouj tou, li anfle. Jansiv la, nòmalman, espas kote absè a ye a, se pa toukou l ap vin wouj. Se ofi e a mezi l ap vin wouj. Mentnan, lè absè a l pral fistile, lè l pral pete, e donk w ap wè zòn kote gen yon ti pwen blanch e otou li, li tou wouj. E la, fòk nou trè pridan a sa, paske lè l pete nan bouch la, w ap vale tout bagay sa yo, m pa bezwen di w ki dega li pral fè anndan bouch ou. Donk, e li kapab ba ou fè machwè a li anfle menm wotè, li gen dwa, e sa ankò, li gen dwa ba ou menm septisemi. Alò, septisemi se anvayisman tout òganis lan pa bakteri sa, pa de veso sangen ki nan nivo bouch la. E depi w nan septisemi, ou mèt al bay fè sèkèy ou mete la. Alò, premye bagay se ke l ap fè ou pèdi dan sa. Ou gen chans pou pèdi dan sa. E pa bliye, lè w pèdi yon dan, ou bay posiblite pou pèdi 3. M pral eksplike, se nan televizyon, domaj m pa t mache avèk bagay. Ou imajine w ou rankontre, chak dwèt sa yo ki rankontre a, se yon dan. Mentnan, lè w pèdi yon dan anba, dan ki anlè a, li gen tandans pou l desann. Li migre. Donk, liy desann. Se sa yo rele elongasyon. Donk, kounye a, lè l sibi elongasyon sa, dan sa pral souke. Ebyen, li pral pèdi tou. Donk, ou pèdi yon dan anba, ou pèdi yon dan anlè. Mentnan, dan ki sou kote yo, yo prale migre, yo pral deplase, yo pral gen tandans pou yo bouche espas kote w te rache dan an. E sa pral ba ou, pa egzanp, li ka fè ou gen dan kwochi. E dan sa tou, ou sou wout pou pèdi li tou. E dan dourouk la menm, doktè? Dan dourouk la, se yon fenomèn ki rive nan ameloblas lan. Alò, lè dan la pe eripte, akad dantè la ki la pou li resevwa 16 dan anwo, 16 dan anba, sa bay 32 dan. Donk, lè akad dantè la li twò piti, nonb de dan akad sa a li ka pran, li pouse nòmalman, li eripte nòmalman, e piske se 16 dan akad sa a dwe genyen, ebyen rès dan ki rete a, se swa li pouse andeyò bouch la, sitou devan, rive sitou nan premolè yo, oubyen li pouse anndan bouch la. Donk, fenomèn sa yo rele l dan doutlas. Dan doutlas se lè w gen dan doutlas, alò, fò mwen di tou, moun nou wè ki gen dan espase yo, yon grenn dan la, yon grenn dan la, se kontrè avèk dan doutlas la. Lè akad dantè la li twòp, 16 dan fò l pouse sou tout akad dantè la. Bon, Bondye li aranje l yon fason, li mete li kanmenm, men youn yo elwanye de lòt. Se sa k fè w wè gen moun ki gen chenèt, gen moun ki gen dan espase, etsetera. Mentnan, dans le cas de dan doutlas, li se yon pwoblèm du fait que moun nan li pa kapab gen yon bon bwosaj. Li anpeche w gen yon bon bwosaj paske pay dantè la p ap kapab rive nan espas entèdantè andan ki dout la pa rapò avèk dan ki nòmal la. Donk sa se youn nan koz kari. Sa se youn nan koz si ou pa trete li ki kapab vin ba ou absè. E pa dan dout la k ap ba ou absè, men se trètman, lè w pa fè trètman sa, nan jan w pran swen dan dout la, sa k pral tonbe nan kari, ki pral tonbe nan enfeksyon, k pral ba ou absè. Dan dout la, ou dwe trete l e jwenn avèk nenpòt moun tankou m ki fè sa yo rele alinyeman nan nivo akad dan an, ki kapab pran yon dan sot la pou l deplase l vin la avè l, se sa yo rele òtodonsi a. Donk, se sa yo rele, nan bon langaj nou ka konprann, moun ki mete sèk yo. Bresiz. Bresiz. Donk, se trètman sa a pou nou fè, pou nou kapab retire dan dout la sa a, pou nou kap, e pa rache non, sa ka rive. Doktè, m wè anpil moun chita ap met bresiz. Èske se sèlman moun ki malad nan dan yo ki mete bresiz? Non, M wè anpil moun la chita ap mete bresiz wi mwen. Bresiz, ou kapab mete l pou estetik, malerezman mwen. On bagay ka fè moun nan mal sa l mete l pou estetik? Malerezman mwen oblije di l, gen yon pasyan ki vini ki di dòk m bezwen mete sèk. M di men dan w bon, li pa bezwen dòk, mwen renmen l. Donk fòk ou mete l pou mwen. Ou janm tande bagay sa fè moun mal doktè? Men li pa fè mal. Alò l ap fè moun nan mal lè moun k ap mete l la li pa respekte, alò li pa respekte pwosesis lan. Paske lè pou mete l gen nivo 1, 2, 3, 4, 5. Donk lè w pran 4 la se lè w kòmanse avèk 1, ou fè yon gwo fòs sou dan l ap fè moun nan mal. Men lè w kòmanse a nivo 0, 1, 2, donk dan ou deplase a dan se tankou w ap fè lanmou. Se douseman. Nou tande mesye. Kalmeman. Se douseman, kalmeman pou ale jistan ou mete dan nan kote l. Lè w ale avè l brit. Alò, sa pasyan an kapab genyen nan premyè semèn lè l mete yon bresiz, yon bres, se de lezyon. Alò, nan lèv la, l ap santi li anvlimen, nan bon jan kreyòl la. L ap toujou gen tandans, lang nan, piske pa bliye, lang nan se yon veritab bwòs a dan li ye. Yon bwòs a dan dans la mesure où nenpòt ti kote nan bouch la gen yon kò etranje, lang nan se wòl li pou l al chèche kò etranje sa pou l mete l deyò. A tèl pwen, lè yon kras vyann kole nan kwen dan w. Li deranje w. Lang nan l ap chèche pou l mete l deyò. Donk, lè ou mete brech sa a, ebyen, ou pral gen tandans lang ou, li pral jwe. Epi li pral blese lang nan. Wi, donk sa vle di kapab gen ti blesi o nivo lèv la. Men pou deplasman dan, fòk doulè a li pa fò. E si w wè l fò, se ke, ban m di nou sa, nou menm ki ap mete l, mande dòk ki mete l pou ou a, ak. Alò, defwa se nan ak la li ye. E sa bagay teknik, piman teknik. Nan ak la, gen nimewo. Donk, lè w pran nimewo, pa egzanp, ou pran nimewo 5 nan nimewo 1, lè sa ou fè yon gwo fòs sou dan, l ap fè moun nan mal. Men lè w pran nimewo ou dwe pran, moun nan ka santi yon ti malèz tou piti, men l pa dwe dire. Paske lè dan ap deplase, ou ka santi sa avèk yon ti doulè, men se pa yon doulè pou pa ka sipòte. Vwala. Wi, doktè, pandan w ap pale de bwosaj la, m ta renmen w eksplike telespektatè yo pou mwen kòman pou yo bwose. Ban m yon similasyon pou m konn kòman pou yo bwose. Avan w konnen kòman ou dwe bwose, fòk ou konnen poukisa ou dwe bwose. 1, ou bwose pou dezòganize lè bakteri o nivo de la bouch. Lè w fin manje pakèt bakteri yo ki kwense kò yo yon kote, wòl pay bwòs dan, donk li la pou l dezòganize, tankou w antre nan yon nich foumi, ou gaye l. Dezyèm rezon ou dwe bwose, ou dwe bwose pou faciliter une bonne circulation au niveau de la bouche. W ap wè lè w fin bwose anndan bouch la fre. Donk san an li pase byen. E ou dwe bwose pou pèmèt ke ou kenbe bouch la fre. Donk mentnan, ke bwose m pral bwose sa, se rezon sa k fè mwen dwe bwose ak kisa m dwe bwose. Ak sa w dwe bwose a, se dantis ou k dwe konnen. M pa ka al nan mache a m achte nenpòt pat pou m bwose, non, ça ne se fait pas. E lè ou fè sa, ou bay posiblite pou m fè kòb sou ou, paske gen pat nan lari a ki se pat medicamanteux, se medikaman yo ye. Gen pat ke dan m ka pran, pa fòseman dan w ka pran. Bien sûr. Donk nan kay la, yon pat pa ka pou tout moun. On bwòs pa ka pou tout moun. Oh, rete. Chak moun on bwòs, chak moun yon pat. E bwòs sa, fò w al ka yon dantis pou l di w men ki tip de bwòs ke ou ka sèvi. Paske gen moun, pa egzanp, yon moun dan n pa byen mineralize, w al sèvi a yon bwòs ki di, l ap demineralize l. Mwen m pa ka sèvi a sa k mou yo non. Bon, sa, fò w al ka yon dantis kounye a pou l gade, menm lè w pa ka sèvi avè l, èske bwòs w ap sèvi a se bwòs sa ou dwe sèvi? Bon. Èske pat w ap sèvi a se pat sa ou dwe sèvi? Menm si m bwose dan m a bwòs mou yo, m santi l pa bwose. Men, mentnan, kilè mwen dwe bwose? M ap vini sou kesyon nan. Alò, m pale anpil lè yo poze mwen kesyon. Non, mèt pale, dòk. Kilè mwen dwe bwose? Mwen sot di ta talè a, aprè chak repa, men sitou swa e maten. Gen yon abitid ke nou abitye pran. Nou benyen, nou leve nan maten, nou fè lekti, nou etidye, epi nou pral nan kou a 7 è, nou pral travay a 7 è, en. Epi manje, yo ranje kou ouvè pou nou, manje a sou tab la, premye bagay nou al fè, ban m, m poko bwose, m poko benyen, nou al benyen avan. E tan n ap benyen an, nou tou bwose. Epi, se tan nou prale, nou pase sou tab la, nou pran ti manje n ap pran, epi nou pran ti dlo, nou souke nan bouch nou, nou jete l. Epi nou kouri al nan kou, nou kouri al lekòl. Vwala ke nou sonje m te di nou, 2 zèdtan aprè la mastikasyon, les débris alimentaires restant dans la bouche, yo transfòme an yon bagay ke nou pa ka konprann. Li santi. Kounye a, ou pral pase 5 èdtan nan sal de klas, 5 èdtan nan travay, avèk kras manje sa a ou sot lakay ou a, se yon metòd ki pa bon. Donk, Kanal Bleu, avèk emisyon sa a, men kòman nou dwe fè l. Mwen, nou wè, toutan m poko bwose, m pap, alò, toutan m poko manje, m pap bwose. Bwose se dènye bagay pou m fè anvan m pati, anvan m sòti lakay mwen. Mwen benyen, m pa gen pat pou mwen gaspiye, m pa gen bwòs dan pou mwen gaspiye. M benyen, m pa oblije bwose etan m ap benyen an. M benyen, m al manje, m bwose, m pati. Donk se kontrè avèk sa nou konn fè. Nou benyen, nou bwose, nou manje. E gen moun ki pa bwose dan yo anvan l dòmi donk. Vwala. Se pi grav. Ou pral ankouraje l kounye a pou l manje epi l apre sa l pral bwose dan l? Non, non. Teknik la se mwen leve, m fè tout sa m gen pou m fè, m benyen, si m poko manje m pa bezwen bwose. M benyen, m gen dwa souke yon ti dlo nan bouch mwen. M al manje, lè m fin manje kounye a, mwen bwose, mwen pati, m pati avèk bouch mwen pwòp. Maintenant, comment doit-on se brosser les dents? Se la kesyon ou te poze. Pinga nou janm dòmi reve bwose vètikalman. Pinga nou janm dòmi bwose ni vètikalman, ni orizontalman. Men kòman nou bwose lè? Orizontalman pa bon, vètikalman pa bon. Rete. Men kòman nou dwe bwose. Nou mete pat ke dantis preskri nou an sou bwòs ke dantis li preskri nou an, nou mete pat la sou pay bwòs la. Nou depoze pay bwòs la kote jansiv la rankontre avèk dan. Nou, se kòmsi nou vle fè yon demi sèk. M pa fè kòm sa. Mwen fè demi sèk. Ok? Mwen bwose kote nou wè a, yo rele fas vestibilè. Lè m fin bwose l, mwen ouvè bouch mwen, mwen bwose anndan an, yo rele fas palatal lè w nan machwè ki anwo a. M bwose l. Lè m fin bwose vestibilè, machwè nou, fas nou wè a, ak palatal, sa nou pa wè a, n al bwose kote nou kraze manje a, yo rele fas tritirant oubyen fas oklizal. Nou bwose l. Apre sa, nou desann anba, nou fè menm mouvman an. Yon demi sèk, kòmsi mwen vle fè yon demi sèk. M al anndan bouch la, m fè menm bagay la tou. Apre sa, m al kote w kraze manje a, ou bwose li. Apre sa, pou bwose lang nan. Gen, alò, lang nan, pa bwose lang nan kòm sa, en. Pa fè va e vyen sa. Wè, trè byen. Menm mouvman. E nou pa gen dwa bwose lang nou fò. Poukisa? Si w bwose l fò, gen moun ki pran bikabonat, ki pran sitwon, ki pase, ki foubi l. W ap detwi yon bagay nan lang nan yo rele papiy gistativ. Ou p ap ka goute. Ki fè ke lè w kòmanse granmoun, lè manje a sale, w ap wè li san sèl, lè l san sèl, w ap di li sale. Mentnan, metòd sa se youn nan metòd yo, sa se metòd fransèz lan. Metòd amerikèn nan, li menm se yon, ou fè yon wotasyon sou fas dan an. Ebyen, sa se yon lòt metòd tou. Ben, Ayiti, yo itilize metòd fransèz la. Donk, kote yo fè yon demi-sèk o nivo de fas nou wè a, fas nou pa wè a, fas kote nou kraze manje a, epi ou rense bouch ou, silvouplè pa bliye rense bouch ou. Si ou fè sa chak maten, chak swa, ou wè dantis ou chak 6 mwa pou pi piti, m ba w garanti, si w gen yon dan fè mal, rele m. Ou pa gen dwa gen dan fè mal, ou pa gen dwa nan rache dan. Si w fè prevansyon e w fè trètman tout dan ki nan bouch ou yo, ou pa kapab nan dan fè mal. Nou wè mwen, Doktè Gareau, m p ap janm gen dan fè mal sou latè beni. M p ap janm nan rache dan tou. Si m pou m rache yon dan, se mwen k pou pran desizyon, m di dan sa m pa bezwen l ankò, mwen rache l. Men se pa doulè pou l ban mwen pou m al nan rache dan. Ou kapab di l tou, si w itilize 2 metòd sa yo, yo rele l ijyèn pèsonèl, se fason nou pran swen bouch nou lakay nou. Ijyèn pwofesyonèl, se lè w ale ka yon dantis chak 6 mwa, ou pran swen bouch ou, m ba w garanti, ou p ap nan dan fè mal. Vwala. Èske mòd alimantasyon an tou pa konte nan dan, doktè? Wi, yon moun ki pran anpil fè, manje ki gen anpil fè, ni medikaman ki gen anpil fè, ki pran anpil legim, donk li kolorye dan an. Li ba l yon koulè gri, yon koulè gri, e gen yon medikaman, kòman li rele ankò, globijèn, pa egzanp. Globijèn pou san. Ya. Donk, yon moun ki, pa egzanp, k ap pran medikaman sa, bat pou l pa tonbe nan dan w. E depi l tonbe nan dan w, m ba w garanti, ou pral wè dan w plen bagay ki nwa gri, yon nwa grizat. Donk, lè l tonbe sou dan, donk, kounye a la, ou pa pran swen l, ou pa al tire li, ebyen bakteri pral akimile ladan l, ou pral genyen lòt pwoblèm o nivo bouch la. Se sa k fè fòk nou genyen yon alimantasyon ki ekilibre. Vwala. E konsènan lè m konn tande moun yo ap di dan jòn ki bon, dan blanch ki bon, ki pa bon. Wè. Ou se dantis. Poukisa w konn tout bagay sa yo? Men non. Non, mwen m se yon doktè rate. Paske se bagay ki m renmen anpil. Vwala, ok, trè byen. Paske tout kesyon yo se kesyon ki sanse. Felisitasyon. Mèsi. Vwala. Koulè dan li vini de de bagay. Wè, se gwo kesyon, en. Li vini de de bagay. Dan blan, dan jòn, tou lè de bon. Dan w, toutotan ke koulè po w li nwa, se toutotan ke dan w ap blan. M wè sa nan moun ki fonse yo. Moun ki fonse, ki nwa fonse, dan n ap blan. Toutotan ke ou grime ou grimèl, dan w ap jòn. Sa se yon premye nivo. On dezyèm nivo, si w gen on cheve ki, on cheve, kòman m ta ka di sa, on cheve, m pa jwenn mo a non, on cheve grizat, èske mo a Grizone. Grizone, vwala. Donk, dan w ap jòn. Lè w gen on cheve ki nwa, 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 dan w ape blan. Donk, se Bondye ki fè. O, dan m ta sipoze blan. Cheve m nwa, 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 wi, mwen. Donk, koulè, mwen, m pa bezwen gade dan w pou m di men ki koulè, m ap pran tent la kareman. Paske koulè po, li sipoze ale avèk koulè. Se sa ki fè. M pa di blanchiman li pa bon non, se pa sa doktè Gao di. Men ou wè lè w respekte natirèl la, li pi bon. Lè ou grimo, grimèl, ou di m pral dèyè dan m blan, ou aji sou emay dan, li pa bon. Koulè dan w, li dwe ale koulè po w. Donk se sa k fè mwen menm ak pasyan m yo, mwen rekòmande yo, m di, fò w fòse m anpil e m ap fè w peye l chè si w di m pou m blanchi dan pou ou. Paske m pa ka konprann Bondye fè w a yon koulè ou vle chanje koulè. Chanje koulè. Donk, pou mwen menm, se pa bon. Se la folie de l'homme kanmenm. Wi, se la folie de l'homme, voilà. Voilà. Wi, nou pale de tout sa, de alimantasyon, nou pale de bwosaj, tout bagay sa yo, doktè. Men, mwen menm, m ta renmen konnen tou, doktè, jan w sot di a, abitan yo, yo pa bwose dan yo. Ya. Yo pa, fò ta gen yon moun abitan ki eklere, w ap wè l gen bwòs pou l bwose dan l. Nèspa, doktè? E kòman fè w pa malad nan dan menm? Ou pa konnen. Non, men, anpil moun m pa tande ap plenyen yo gen pwoblèm dan. Je travaille à la campagne. Mwen menm, sa m fè, m pa chita nan klinik mwen. Mwen pote klinik la e se sa mwen. Ou fè klinik mobil? Wi, mwen pwofite di Leta ayisyen, tanpri, panse avèk peyizan m yo, panse avèk popilasyon ki ap viv a la kanpay yo nan zafè sante bouch. Nan depatman Sidès, e bon, se pa pou di se dyòlè, nenpòt moun la, pran telefòn ou rele nenpòt moun, nenpòt moun, depi li abite nan depatman Sidès, di, Kòman nou wè doktè Gao, èske li akonpanye moun nan zafè sante bouch, se kisa l fè? Y a ban nou nouvèl. M mande nou, Leta ayisyen, pèmèt mwen fè ti demand sa pou popilasyon an. Wi, ou mèt fè l. Peyizan yo, pa egzanp, m gon pasyan, si moun konn depatman Sidès ki sòti jis Makari. Li pase Bèlans, li pase Fon Jan Nwèl, li pase Marigo, Perid, pou l vin jis Jakmèl, pou l vin pran on ti swen sante bouch. Moun nan ap kouri on pakèt kilomèt wout pou l al pran on ti swen sante bouch. E lè l rive nan lopital la, kisa w konnen? Pa gen materyo ak materyèl pou yo trete dan, se rache pou yo rache l pou li. Leta ayisyen, nou pa ka fè pèp la sa, nou pa ka fè peyizan yo sa. Nou, yo se manman nou, yo se matant nou. Tanpri, menm jan nou vle ekipe sant de sante yo, mete yon bagay swen dantè pou peyizan yo. Tanpri, pou pèmèt ke peyi, paske gen kote, pa egzanp, gen yon kote nan Lavout, nan Jakmèl, yon kote nan Tif, nan Lavale de Jakmèl, dan le tan, avan m te al bay sèvis mwen nan zòn sa, moun yo gen yon bagay yo rele fluorose dentaire. Fluorose dentaire, nou wè dan moun nan, li pike tankou grenn mayi. Li takte, gen tak jòn. Donk, e la, lè w al gade nan sous lan, ou pral wè se swa gen yon karans an fliyò, oubyen yon eksè an fliyò ki nan dlo ki nan zòn nan ki kapab. Oh, se sa k konn rive moun, kòman yo rele yo ankò, moun, e pa Pestel non. moun nan zòn ki gen bèl koulè, Kazal, se sa? M kwè se Kazal. Wi. Paske tout dan yo pike. Vwala. Donk kounye a fòk ta gen yon etid epidemyolojik ki fèt pou gade dlo moun yo ap konsome a, ki kantite fliyò ki ladan l. Donk, fò mwen di nou, peyizan yo, yo lage nan lèse pou kont nan zafè sante bouch. E mwen, pi gwo rèv m genyen, e si m fè li, m pa, m di, m ap di Dye, si w vle pran m kounye a, ou mèt pran m paske mwen fè sa m te gen m fè. Se fè ansòt ke yon moun pa bezwen sot la pou al jis Leyogàn. M pran yon egzanp nan Lwès la, m ap pran pou depatman mwen, pou jwenn yon klinik dantè. Tanpri, bay dantis nou yo valè. Ba yo valè etan n ap ekipe sant de sante yo, klinik dantè yo pou ke se pa dan moun yo vin rache men yo vin pran swen bouch yo. Peyizan yo gen gwo pwoblèm dan. M pa demanti sa ou di a non, men nan eksperyans mwen avèk peyizan yo, gen gwo pwoblèm dan. Gen anpil ti granmoun. Lè ou pèdi tout dan nan bouch ou, li bon bagay kòmsi ou anvi fimen. Ou toujou gon bagay w ap mastike. Poukisa? Paske dan ki nan machwè ki anba a, l ap chèche rankontre dan ki nan machwè ki anlè a. E lè l pa jwenn li pou l bloke l, se sa k fè lè w fèmen bouch ou, bouch la l pa fè mouvman. Poukisa? Paske li bloke avèk dan ki anlè a. Mentnan, lè l pa jwenn dan, l ap toujou fè mouvman sa a. Gon pakèt ti granmoun ki konsa, ban mwen di nou ki enpak li fè sou yo. Jeneralman, depi w wè yon ti granmoun konsa, cheve blanch, k ap fimen, premye bagay yo di l, li se lougawou. Sa se nan kilti nou li ye. Donk, nou pa ka ap detwi yon pèp konsa avèk yon bagay ke nou ta dwe fè, nou gen posiblite pou nou fè l, pou nou pa fè l. Donk, peyizan yo gen gwo pwoblèm dan. Men m pa ekate sa ou di a, gen moun ki pa pran swen bouch yo, ki gen bon dan. Pa bliye mwen te di kari dantè li ereditè dèfwa. Donk si paran moun nan te gen bon dan, bon bon dan, donk sa ka rive m gen bon dan pa vle di ke se swen m pran. Men sa pa yon ka eksepsyonèl, li pa ka dòd jeneral. Se sa k fè nou oblije di ke tout moun dwe pran swen bouch yo pou yo pa nan rache dan paske mwen, m pa pou rache dan e mwen nan sa lasyans di, rache dan se dènyè entèvansyon m ta ka fè pou yon moun. Ok, anvan nou ale, ki konsèy ou te ka pwodige tout telespektatè yo? 1, chak moun nan kay la, si kay la gen 10 moun, chak moun, yon moun, yon bwòs, yon moun, yon pat. Chak moun dwe genyen dantis yo. Ou pa ka viv san dantis. Ou dwe vizite dantis ou chak 6 mwa. Si w remake ou wè dan w genyen, ou gen dan douklas, ou dwe vizite l mwens ke 6 mwa. E moun ki dyabetik yo, tanpri souple, pa viv san nou pa gen yon dantis paske ban mwen di nou, Lè ou dyabetik, si w gen pwoblèm parodontal, menm lè w pran medikaman sou medikaman pou sik la, l pap desann. Yo mèt mete w sou ensilin, li pap desann. L ap desann pou ti moman, plòp, l ap remonte touswit. Paske bakteri ki nan bouch la, li bay posiblite pou kenbe sik ki nan san an, ki nan san pou li kenbe l update. Lè sa l fè sik la pa janm desann e sa ka mennen w anba tè. Donk, yon moun ki gen sik, ki fè sik, li dwe, c'est une obligation sine qua non, li dwe genyen dantis li. Yon pa al akouche san w pa gen yon dantis, paske yon pwoblèm bouch ka fè ke ou gen pwoblèm, fetis la kapab gen pwoblèm, ou menm tou ou kapab gen pwoblèm. Yon jinekològ ki respekte tèt li nòmalman avan pasyan li akouche l ap di l wè yon dantis. Tout moun an jeneral dwe gen yon dantis chak 6 mwa pou nou ale ka yon dantis. An rezime de tout sa m ta ka di sou bouch, pratike lijyèn pèsonèl. E pwofesyonèl. E pwofesyonèl, m ban nou garanti nou p ap gen dan fè mal. Enben, anvan w ale, bay nimewo telefòn ou epi adrès klinik ou. Bon, mwen se Doktè Gao, mwen gen klinik mwen Jakmèl, nan ri Sen Filip, nimewo 28. Ou kapab jwenn mwen nan IPEF, nan Lavale de Jakmèl, nan lekòl IPEF la, gen yon enfimri, w ape jwenn mwen la. Nou travay an patenarya avèk klinik, yon klinik ki nan Dèlma 40 A, nan otowout de Dèlma 40 A, ki rele Farno Dontos. Donk nou kapab kontakte mwen la tou. Se 37 06 54 21. Pa bliye, si w vini, pa obligatwaman se mwen ki travay pou ou paske m plis jwe yon wòl de sipèvizyon. Donk gen lòt dantis ki la k ape travay e lòt dantis sa yo mwen ba yo, m ban nou garanti sou yo, nou mèt vini n ape jwenn swen. Pa lakay mwen sèlman. Nenpòt zòn w ap koute m nan, al chache konnen ki dantis ki la epi al rann li yon vizit. Reprann nimewo telefòn nan. Di se doktè Garo k voye w. 37 37 06 54 54 21 21 37 06 54 21 se nimewo pou rele pou poze kesyon ou vle sou zafè bouch. Vwala. Ok.